Se jan granmoun, kote moun sa la mesye? Eh, jan granmoun sa degoutan, l ka pa la wi. Yes, sir. Ton Osnò. Oh, oh, sa k pase? Men mwen, Oh, ton Osnò, monchè. Sa k ap pase? Ah, nou la, konpè mwen. Ah. Nou la, nou la. Sa fè lontan w ap chache w nan bouk la, m pa ka kontre avè w, monchè. Sa k ap pase konsa, ton Osnò? Ah, monchè, pawòl bouk sa, m te kite l depi lontan. E vre? Ayiti m pral la. Non, monchè, ton Osnò, monchè, monchè, an nou rantre. Paske m gen pawòl pou m di w, ton Osnò, fò nou rantre. Fò w retire bagay nan pye w tou, wi. Ah, ton Osnò, monchè, ah, ton Osnò, monchè, bagay chè konsa, monchè, nou pa ka fè bagay konsa. Nou menm Ayisyen, nou sou moun. Non, monchè, ton Osnò, monchè, an nou rantre, m gen pawòl pou m di w, n ale. Ok, ok. An nou rantre, ton Osnò, monchè. Oh, ton Osnò, ap pote malè, kote w prale? Ou pral Ayiti vre, ton Osnò? M ta pral Ayiti. Non, monchè, ton Osnò, monchè, non, monchè. Men chita, chita, chita. M ka chita? Ou mèt chita. Ah, men bagay, yo di m yo pale m de ou, ton Osnò. Bon, ton Osnò chita. M gen anpil pawòl pou m pale ansanm avè w, ton Osnò. Wi, pitit mwen. Men malèt sa w ap ranje a genlè mwen m pa konprann, ton Osnò, pa kote ou pa kite peyi a pou w al Ayiti konsa, ton Osnò, ou pa di pyès moun nan bouk la, ou pral Ayiti. Chè. Se ou ton Osnò a, wi? Nou la. Sa k ap pase menm, ton Osnò? Ah, ou konnen nou la, n ap gade anwo anba. Avan m te anba. Pandan m ap pase anba, kounye a m te mande yon moun pou ou. Pase m te gen yon jaden anba nan bannann ke m bezwen sekirize. Wi, se sa yo di. Ou konnen se mwen ki pi siperyè. E sa yo di, e sa yo di, kounye a m ap di kèt. Pandan m ap mache konsa, m ap pale avèk tèt mwen, m di kèt, mesye, jaden sa, sa jaden an plen zèb, bagay sa m bezwen moun pou sekirize jaden pou mwen. Kounye a gen yon dam ki di konsa, gen yon moun ki rele Ton Osnò. Men w sonje m te konn ansanm avè w anba deja. Wi, se Ton Osnò, menm Ton Osnò. M konnen w byen defo, Ton Osnò. Ou konprann? Paske yo pale m de ou e m konnen w e m wè w. Kounye a la men, ou di ou pral Ayiti, fò w al seke jaden pou mwen, ou pa ka kite peyi a konsa pou w al Ayiti non, Osnò, monchè, se fò seke jaden pou mwen non, Osnò. E kòm m gen defwa tout dwèt sa yo menm longè wi. Non, non, men, m pa konnen, non, m pa konnen, ase. Tout menm longè, bon, sèl sa ki. Ok, nenpòt fason, Osnò, Jaden an, pase 24 desanm pral, 24 desanm pral rive, ou konnen fèt Nowèl. M konn sa. Sa vle di ou konnen jaden se kòmsi e dan lakay ou ye. M konn sa, pitit mwen. Avèk nenpòt fason la tou osnon, pou al seke jaden pou mwen. Se pou sa jodi a m te lakay mwen an, m t ap pale avèk ti gason m nan, m di konsa, pase m gen jaden an la, ou konnen mwen m gen anpil aktivite m ap regle nan vil la. Se yon lè konsa m rantre nan Wi, wi, yo di m sa. Men, ki jan de jaden li ye? Èske se jaden pistach ou jaden pitimi? Paske ou menm pitimi gen gratè, se anpil kòb w ap peye. Ah, non, se pa jaden, non, se yon bannann ke m gen, yon bannann ke m fèk plante. Ok. Men ou konnen, plen zèb, gen ti kabrit yo lage anba nan bannann nan pou plede pale avèk yon pakèt moun nan bouk la, ap lage kabrit, bagay sa yo, kaka nan jaden an, pise, bagay sa yo. Nenpòt jan l ye a, li gen zèb ladan l, e bon, m ap ba w manje. Wi. M ap peye w ap ba w manje. Men se ba sa manje anpil. Yo pale m de ou, yo di m sa, yo di m kwa, yo di m ou manje anpil tou, m pa konnen, se di yo di m, ou konprann. M manje mezi vant mwen, ou konprann. Non, e sa, e sa gen moun ki manje plis ke lòt. Ok. Wi. E m pwomèt ou m ap ba w manje. Men, men sa a bò mwen. Nou pa ka kite peyi a konsa pou n ap. Reyèlman, reyèlman. Ok, reyèlman. Bon. Efektivman. E jaden an pa yon gwo jaden. Wi. Mwen se sa pou m ba w manje. Pase m ka di mwen 2 jou, pase mwen lè m ap peye se jaden mwen menm, se konbit mwen pran. Men se pase yo pale m de ou, pase yo di m kijan w ye nan bouk la, vle di mwen m vle fè w fè bagay kote granmoun ou ye, pase w ka gen ti kòb pou fè ti, m pa konn si w fimen, fè ti bagay sa yo. Non, m pa fimen, m bwè ti kleren m wi. Ok, ok. Men yon sèl bagay tou, nou menm Ayisyen nou gen anpil bagay nou ap bay moun nan jaden ki pa sifi. M pa renmen. Mwen se lam manje avèk mayi moulen. Oh, ah, mayi moulen an fò l pa, fò l gon ti bagay sou tèt li. Oh, reyèlman, m gen aran, m gen aran la, ou konprann, m aran. Aran. Avèk kisa w manje? Èske w, m pa konnen, paske konnen mayi moulen avèk aran se yon bagay ki bon anpil, m pa konnen ki lòt bagay ke w ta renmen, non, osnon. Fò l ta gon ti legim sou tèt li tou. Pa gen danje, bon. E m ap ba w tout bagay sa yo. Ok. Kounye a nou pral fè yon, m pa konn konbyen kòb ka, kòm ou poko wè jaden an, men m pa konn konbyen kòb ke sa ka fèt. Men mwen responsab pou m ba w manje mwen. Men ou konnen, n ap fè l selon lide w, selon lide w. Ok. Paske mwen menm, si m wè l gwo, m ap pran anpil kòb wi. Bon, pa gen pwoblèm, paske ou konnen se pi gwo gran nèg nan bouk la. Mwen m gon ti wou la ki rele yon apremidi. Ok. Ti wou sa rele yon apremidi. Mwen sa m ta renmen. M ta renmen pou jaden an fèt. Al kòm jan m konnen blan, ou konn di al dilo. M ta renmen pou tout bagay fèt nòmal. Bon, an nou kite bagay konsa. Gon madanm ou ye menm. Timoun yo, yo di m timoun yo te lage, timoun te pran lari, m pa konn gen madanm ki jan moun yo ye. Ayiti m ta pral la, kounye a m ta pral Ayiti. Ok. Gade, ou konnen depi w kite moun sa yo nan jaden, nan, m ap depale. Kèk moun nan kòmanse pati. Ou konnen depi w kite moun sa Ayiti, depi e Chili ou ye, fò w oblije, tanzantan ou oblije ale, ou konprann? Paske moun sa yo, yo renmen plen pou manje. Moun sa yo renmen plen pou manje, ou konprann? Se sa, se sa, se sa. Monchè, men yo di m konsa ou gen yon file ti jèn fanm nan bouk la. Ah, ou konnen nèg la fre, nèg la fre, anpi nèg la gen yon vant pitit mwen, lè moun nan kanpe konsa, ap gade, gen anpil moun ki konn ap pase ti medam, anpi y ap fè m pss, m di, m pa gen tan, m pa gen tan, anpi yo konn se masisi m ye, ou konprann, m di m pa gen tan. Ok, ok, ou pa fè sin sou yo, granmoun, pase yo di kwa, medam yo, yo di medam yo renmen granmoun anpil. Wi. Yo renmen granmoun anpil. Anpi, Ayisyen yo plis. Blan yo renmen yo anpil, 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 anpil. Depi w parèt, ou wè blan, li di w, Hola papi, ¿cómo estás? Mwen di, estás pa bien. Oh, oh, monchè, toz non. E an palan m te pote yon ti chèn pou ou, pase m pa konnen, m pa konn sa w fè non, pase yo di m ou gen defo anpil, toz non. Bon, ou wè sa? Sa se yon chèn ke m achte byen chè, menn. Ou wè sa, ou wè, m achte byen chè. Sa vle di m te pote yo pou ou, men m pa konnen si ou itilize bagay sa yo. Ou pa bezwen pale menm Toto. Ou wè sa? Sa se yon ajan li ye. Sa se yon lò. Sa vle di yo pale m de ou, yo di w se yon granmoun ki vrèman frekan ou ye, m di kèt m pa ka pot nenpòt bagay pou ou. Pase nan bouk la m konnen, yo di m nan bouk la, si yon jou ta rive ou kite bouk la, bouk la tou kraze. Sa vle di m gentan wè se yon granmoun, sa vle di kenbe bouk la ou ye. Se sa l ye, men. Jan ke yo konnen ke m se yon gran nèg nan bouk la tou, sa vle di m pote sa se yon ajan li ye. Sa se yon lò. Sa vle di m pote sa yo pou ou. Se yon kado. Se yon kado. M ta di kwa se yon kado fèt Nowèl. Ok, ok, ok. Ok, pitit mwen. Men m ka kòmanse itilize yo. Itilize bon e pou yo ye. Itilize yo e pou yo ye. Ou ka fè sa w vle avèk. Non monchè Toros, se pa konsa ou mete yo monchè, pa konsa. Tan mete, tan, tan, tan mete. Non, non, Toros non monchè. Men genlè w kòmanse granmoun vre, ou genlè w bliye bagay yo. Ou te pase jèn Toros non monchè. Tan mete yo pou ou. Paske ou konnen. Mwen premye jou m wè yo, m konn nan nan po moun. Tan, tan, tan mete yo pou ou. Paske Toros non, yo di m ou se yon granmoun ki vrèman frekan nan bouk la. Se lè m di w frekan, a pou di w pa nenpòt bagay non, paske yo di pa nenpòt bagay ou mete. Ou konprann? Wi. Ase, oh, m manke mete l devan dèyè. Toros, Toros non, tèlman, kòman on dirè, jan moun yo konn di a, tan mete l byen pou Toros non. Ok. Paske, m kòmanse fè w kado toujou pou w ka byen jere nan jaden an. Non, jaden an ap sekle byen, klin. Pou w ka byen jere nan jaden an, se jan w wè m di w la, Wi. n ap pran yon randevou, m pa konnen, m pa ret twò lwen la, m pa ret twò lwen. Sa vle di m pa konnen kilè ke, paske m konnen m pa konn si w gen telefòn, tou sa, paske. M gen telefòn, men m pa konn anyen ladan. Ou se yon granmoun ki eklere vre. Ou pa, ou se yon granmoun ki eklere. Ban m nimewo w. Monchè, nimewo m. Kanpe. Ou twò fò, ou twò cho. Ay, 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 Toros non, bon. Men, se nimewo Chili li ye, 56 pou w mete, plis 56. Wè, kwè ou ka mete plis 56, ou ka mete, ok. Ok. Se 999. 999. 8 7 8. 8 7 8. Ok, ou mèt rele m sou nimewo sa w ap jwenn mwen. Nenpòt lè w rele m, sa vle di m toujou disponib pou ou. Nenpòt sa w vle mete ou ka rele pou m, pou m pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Ok? Men gen de lè m rele w nan foul moun, piga w rape, piga w pale avè m di non, paske m wè ou sanble sou moun paske w di m konsa, e granmoun sa yo gen defo. Non, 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 monchè, w konnen ki bagay yo. Lè w konnen lè nèg kòmanse gen lajan, e pa pou di pa sou moun, konprann? Lè nèg kòmanse gen lajan, gen yon jan w ye, konprann? E, monchè, m wè w gen de kepi, sa vle di sa. Non. Sa vle di m pa gen nenpòt kepi pou ou tou? Sa m t achte l tou nèf, ou konprann? M t achte sa tou nèf. Kounye a la gen de lè m mache a sa tou, si sa pèdi, pou derechanj, ou konprann? Sa, kòm jan ou di a, se yon derechanj? Wi, yon derechanj. Ok, ok, ok. Ok, ok. Bon, kòm mwen se yon granmoun ki vrèman byen fre ou ye, sa fè m pot bagay sa yo fè w kado. N ap pran randevou pou di m ki lè w pase gen jaden pou mwen. Anpè de m pa rete paske m gen yon aktivite m pa rete. Men ok pitit gason mwen. Pote w byen. Ok, ok, sa va, sa va. Pa gen pwoblèm. Sa va, m t ap tande yon beken la. Wi, sa mwen t ap byen enjoy. Wi, m t ap enjoy mwen la. N ap pale. Wi, n ap pale. Pa gen danje. Sa va, sa va.